gon skandal, m sonje m te pale sou sa sou radyo, on istwa de, you know, on fanm ki poste foto, bagay konsa, epi bon, pa la swit bagay la pa fè anpil pale anpil. Ou menm ankò yon fwa de fason dirèk, ou monte, ou di sa pou w di a, egzakteman. Èske sa pa afekte w, I mean, nan vi atis ou, pa rapò a popilarite ke w genyen, moun ki pa kontan pou jès la, ou dimwens, nan vi pa w, nan koup ou avèk fi pa w? Non men, li pa yon pwoblèm, li pa deranje m nan anyen. M pral ba w sa ki enpòtan. Nan relasyon santimantal mwen menm avèk yon fi, dayè depi fi a pa renmen m egzakteman jan m ye a, ou pa ka fanm mwen mwen menm. Fò w pran m ak tout defo m, tout kalite m, tout jan m ye de bon pou ou. M pa vle w ap di, oh m renmen Fantom paske l gen bèl zye, m renmen Fantom paske zòrèy li gwo, m renmen Fantom paske l konn rap. Non monchè, dayè depi w renmen Fantom nan m gentan gen yon dout de ou, se yon gwoupi ou ye, se atis la w renmen. Gen fi ki renmen Fantom yo pa konn bon non Fantom nan, poze yo kesyon kijan Fantom konn rele pou wè si yo ka ba w l. Dayè depi se Fantom nan w met devan m m gentan voye w kònè lontan. Non pa gen anyen k afekte m nan relasyon m mèt la but byen ke m te marye mwen m pa madanm mwen ankò but nou vin gen lòt relasyon avèk lòt moun ou konprann sa m di w la so men m pap ba w manti fanm ki pou kite m nan pou l ban m pwoblèm nan pou sa afekte m nan li pap e pa li li pap kite m vre e manman m m pap ba w manti manman m Solange Oriental Darinus m ap tou di l mèsi dèske l te ban m chans li fè m paske l te ka peze kou m nan pasaj li pa kite m fèt e nou kòmanse fè ti travay pou li n ap goumen a lavi toujou pou n mennen bagay yo al pi lwen pou li pou n fè l viv byen jan l te deside anvi viv la. That's it! Fantom avè nou.